Byenvni nan Monte Nivo, yon podcast prezante pa Dorem k ap adrese l ak tout gason ki vle amelyore tèt yo mantalman e fizikman. E wè ti mesye sa avans epizòd 5 deja. Antouka men jodi a nou pral pale de yon sijè trè enpòtan. Nou konn nan sosyete a kounye a, yo toujou mete 2 kategori de gason. Jènjan mawozo. Nou menm n ap rele l alfa epi tou beta. Nan videyo jodi a m pral ba w 7 erè k ap fè w pase pou yon mawozo. Objektif podcast la se chanje mantalite w, chanje jan w wè bagay. Menm fanm sa yo w ap fè mawozo dèyè yo a, se menm yo menm lè w fin fè de seri de aksyon k ap just griyen dan yo sou ou. Se sa ki motive m jodi a pou m di w de seri de erè pou w pa fè lè w annafè avèk fanm. E fè m konfyans, pa gen pyès fanm ki vle avèk jan de gason sa yo. Bro, nimewo 1, fè m konfyans. Mwen m la pou m di w de seri de verite k ap bon pou ou. W ap fèk tande yo epitou w ap di, kisa misye ap di konsa? Epitou aprè 2, 3 jou w ap di, sa misye t ap di an se yon reyalite. M vrèman apresye misye. M vrèman apresye sa paske li pa pè bay verite. Nimewo 1, priyorize vi w, ok? Avan tout bagay, sispann panse a fanm. M wè majorite nèg yo, swa nan gwoup Facebook, nan gwoup WhatsApp, tout sijè yo se sijè fanm. M wè majorite nan nou ti mesye, tout sa k nan may nou se fanm. Majorite, bro, sispann panse ak fanm tout tan. Mwen sa m vle pou priyorize vi w, objektif ou, kisa w vle fè nan vi an menn. Otomatikman ou konn tout bagay sa yo, ou gentan nan lis nèg ki alfa yo. Priyorize vi w, misyon w sou tè sa, kisa w vle fè? Kòman ou ka ede antouraj ou grandi? Kisa w ka fè pou w ka amelyore vi w chak jou? Yon nèg ki mawozo, tout tan l ap panse a fanm, tout tan li gon teknik li pral use sou fanm, eksetera. Men, nèg ki priyorize vi l lan, ki wè tèt li an premye, lè l ap gade anlè, fanm nan se dèyè do l l ap gade. Men otomatikman w ap gade fanm nan, li p ap menm wè w menm. L ap gade yon lòt nèg kote tèt li anlè. Donk brother, premye bagay pou sispann fè, se stop panse a fanm. Panse avèk vi w an premye. Priyorize rèv ou, objektif ou, that's it. Dezyèm erè k ap fè w pase pou yon mawozo, se lè w vrèman dezespere dèyè fanm. Ok? Ou yon kote la pou enjoy ou, pou chill, pou rete kalm, pou demontre ke ou gen konfyans. Se yonn nan bagay fanm ap chache lakay gason. Ou ret la, w ap mache dèyè fanm. Ou fin pale avèk yonn, ou gentan pral pale avèk yon lòt. Ou gentan pral pale avèk yon lòt ankò. Fanm sa yo just ap gade w, gad kòman ou just tankou yon nèg ki an chyen dèyè fanm. Stop dezespere. Otomatikman ou konsa, se pi move vibe ou voye. Kidonk menn, lè w yon kote menn, sispann dezespere. Nèg ki pi cool la, ki pi kalm la, ki chita pou kò l la, ki gen konfyans nan tèt li an, ki just ap chill, se nèg sa yo ou bezwen. Sispann mache dèyè fanm, sispann aji tankou yon nèg ki pa konn abitye ak fanm ditou. Menm si w fè mwa w pa gen mennaj, kontwole w, rete cool, rete kalm, pa aji dezespere, pa tout tan an bezwen dèyè fanm. Twazyèm erè w fè k ap fè w tankou yon mawozo, se lè ou pa ka kontwole w devan fanm. Se lè ou kite yon fanm ap kontwole emosyon w, jan w panse, eksetera. Tankou la, nou ansanm, nou nan yon baz. Otomatikman yon fanm gentan vini, ou kòmanse pale plis. Oubyen ou kòmanse silans twòp. Jan ou t ap pale avèk nou, ou gentan chanje vwa. Ou pa reyèl, ou pa otantik. Tout sa moun nan di, ou gentan dakò avè l. Li lè li tan pou w afiche bon figi w, pou fanm nan di kèt, nèg sa otantik, li reyèl, li pa pè di sa l panse nan figi m. M pa voye w al di moun de seri de bagay ki pou deranje yo, men lè fanm nan di w de seri de bagay ki pa nòmal, fò w ka kanpe pou di l sa. Pa panse lè w janti avèk yon fi, se sa k ap fè l apresye w. Kidonk, lè l wè ou gen jan de tanperaman sa yo, gen de seri de fanm ki p ap pè pran w pou ti poul menn, k ap mande w tout bagay ou pa ka refize yo paske akoz de tanperaman sa. O, nimewo 4, kòmanse pa di non. Ban m eksplike w. Lè yon fanm bò kote w, ou vle l kòm mennaj, ou toujou ap aksepte tout bagay avè l, non. M pa di pou tout tan pou w ap di sa w di an pa bon, sa w ap di a pa bon. Men lè l di yon bagay ki anòmal, fò w gen opinyon pa w, ok? Ou pa sipoze ap fèmen nan bwat ou, ou pa sipoze ap desann standa w pa rapò avèk fi an, just pou w ka fè l plezi. Lè l di yon bagay ki anòmal, pa ezite di ou pa dakò a sa, men pou tèl rezon, men pou tèl rezon. Kidonk menn, fò w mete konfyans nan tèt ou. Fi an konnen ou gen gou pa w tou. Li ka renmen sa, ok. pa gen pwoblèm, but ou menm, ou ka pa renmen l, men sa w renmen, bro, konnen w pa konnen gen de seri de fanm k ap tann on nèg mete l nan plas li pou l di, non, m pa renmen tèl bagay, m pa renmen lè w fè tèl bagay. Gen anpil nan yo e sa y ap tann, paske majorite gason yo pa fasil fè jan de bagay sa yo, sitou si fanm nan bèl. Donk men, pa aksepte ak tout sa moun nan di w, ak tout demand l ap fè w. Senkyèm erè k ap fè w pase pou yon mawozo k ap fè fanm pa respekte w, se lè li tonbe ap use ou. Se lè w ap fè tout bagay pou ka fè l plezi. Se lè w ap fè tout bagay pou fanm. Bro, ou twouve sa nòmal pou gen vi pa w, epi tou chak lè moun nan bezwen yon bagay, se ou menm li vin tcheke? Pratikman ou twò disponib pou li, w ap fè tout bagay pou ka fè l plezi, ou vin tounen yon zanmi fi. Se konsa majorite nan nou tonbe nan friend zone. M pa di pou tankou yon bèt pou pa ka rann sèvis, men yon sèl fwa, se limit pa m. Dezyèm fwa, petèt si m gen tan, p ap gon twazyèm fwa. Mete respè a men, kòmanse pa di non defwa. Sispann bay sèvis ou gratis konsa, ok? Gen bagay mye pou fè avèk enèji w men. Antouka men, sispann bay atansyon, sispann fè moun plezi konsa. Kite fanm nan travay pou jan de bagay sa yo. Sizyèm bagay ki raz, m panse se youn nan bagay fanm yo pi rayi. Se lè ou toujou bezwen atansyon. Pi gwo erè nou te ka fè mesye, se lè nou an bezwen dèyè yon fanm. Otomatikman fanm nan wè sa, l ap just kouri pou ou. Imajine ou sòti yon kote, yon fanm ap plede tèks ou, ap plede rele w tandiske ou di l sòti. Sa pa fè w du byen. De mèm pou fanm nan tou. E sesi, li pi mal pou fanm nan. Oh, zafè atansyon w ap plede chèche nan men fanm nan, kite sa. Moun nan pa dwe w pou l ekri w, moun nan pa dwe w pou l pran apèl ou, li pa dwe w anyen. Se si moun nan vle. Otomatikman li pa fè sa, pa plede al plenyen. A ou pa fè this, a ou pa fè that. Ok, si w pa tande l, omwen ou ka poze l yon kesyon. Èske tout bagay ok? But si w wè tout bagay ok, li k pa ret sou ou, move on man. Nòmal pou yon gason ap kriye pou bonjou, pou bòn nwi, pou I love you. Bro, ou serye? Tout bagay sa yo se enèji feminin. Se fanm ki renmen fè jan de bagay sa yo. Kan w ap afiche jan de konpòteman sa yo, pa gen pyès fanm k ap respekte w. Yo just ap kouri pou ou. Epi kòmanse pa pran yon rekil. Sispann tèks moun nan tout tan pandan 24 è ki gen nan yon jounen. M panse w gen bagay ki pi enpòtan pou fè. Vrèman enterese a moun nan, demontre ke ou serye, si w serye, epi tou, just envite l man. Envite l nan yon bon kote, pou parèt diferan pa rapò avèk lòt nèg yo. Setyèm erè k ap fè w pase pou yon mawozo, m panse m te sipoze mete sa an premye, se sispann peye pou tout bagay. Mwen menm men règ pa m, ok? Si nou aksepte l, aksepte l. Mwen menm lè m sòti avèk yon fi, premye fwa, m envite w, ok, pa gen pwoblèm. But yon dezyèm fwa, m espere ke w peye, but mwen espere pou m mande èske n ap pataje bagay la. Konsa l ye. Si ou pa fè sa, frè m, m p ap gen anvi sòti avè w ankò. M pa mande w pou peye, but mwen espere ke ou mande si w ap peye pou m di w non, ok? Se jan de fanm sa yo pou nou tout bezwen. Yon fanm de kalite, yon fanm ki gen valè pou tèt pa l. Otomatikman, ou kòmanse ap peye sòti yo. Talè ou pral peye studio, ou pral peye tout bagay, ou pral peye lekòl, etc. Se nan konsa n ap pede envesti nan fanm san anyen an retou. Ban m di w, yon relasyon se 50-50 li ye. Si moun nan pa prè pou l fè this, ou pa prè tou pou w fè that. Pa peye pou tout bagay. Otomatikman ou bay fanm nan on sirèt, demen l ap vle on piwili. Aprè demen l ap vle on bonbon. Aprè demen l ap vle on gato. E anplis, sitou si moun sa pa envesti nan ou, ou wè nan ki kò w tonbe, se ou menm k ap jere biznis lan tou sèl. Si relasyon sa kraze, se pou ou menm. Li menm, li just pa care. Ale je w. Gen de seri de aksyon w ap fè, se aprè l ap vin rakonte sa w fè pou l ap griyen dan sou ou. Veye tout jan de bagay sa yo. Sispann peye pou tout bagay. Pa bliye bay videyo sa yon like si w rete nan fen an, m vrèman apresye w. Epi tou si w nouvo, pa ezite peze bouton abone an epi tou aktive klòch la pou w pa rate okenn videyo m ap lage. N ap wè demen byen sûr pou yon lòt videyo.